Bonjou tout moun, bon dimanch mes amours. Kòman pou fè long distans relasyon lan mache? Long distans relasyon se yon relasyon menm jan avèk tout relasyon ke li ye. Sèlman diferans lan, nou pa wè fas a fas. Avèk teknoloji kounya, nou kapab skydive, nou kapab wè, nou kapab fè video call, gen plizyè bagay ke nou kapab fè. Men diferans lan, li toujou rete yon diferans paske nou pa wè yonn ak lòt oubyen nou pa ka touche yonn ak lòt nan menm moman. Long distans relasyon, li koute tan, pasyans, lajan, kominikasyon, konpreyansyon. Si relasyon lan serye, distans lan pap on pwoblèm. Pa koute moun k ap di w long distans relasyon an pap mache. Avan ke w te ladan l, fòk ou te gen yon plan. Si w poko gen yon plan, ou dwe fè sa pou w konnen ki kote w kanpe, kisa tou ke w ap fè. Li mande pou trust yonn ak lòt. Sispann doute, sispann mande moun opinyon yo, sa yo panse. Lè w ap mande moun opinyon yo, moun nan ap ba ou nenpòt sa ki nan opinyon l, paske se opinyon l ke w mande. Sispann mande moun tou fè tripotay, a pral fè detektif pou ou, paske lè w ap pede mande moun kont de moun nan, moun nan kapab di w nenpòt sa ke li vle. Se pa tout moun ke w poze kesyon, ou mande enfòmasyon, k ap ba ou vrèman enfòmasyon. Ou dwe trust yourself epi tou trust moun nan. Si ke ou pa ka fè moun nan konfyans, long distans relasyon lan p ap mache, paske ou pa fè l konfyans. E lè ke w chita w ap mande moun enfòmasyon de li, de sa, ou fè moun fè detektiv pou ou, si moun nan pa merite pou fè l konfyans, l ap still pa ka, l ap still pa mache. So, bay tèt ou konfyans, pran tan w, pran san w. Depi ke relasyon an pa la pou l dire, w ap vin konnen li p ap rete. Pale de struggle yo, hard feelings yo, pa kache anyen pou moun nan, pa bay moun nan manti tou. Menm si ou pa vle, gen bagay ou gen dwa pa vle di moun nan, men ou pa bezwen bay moun nan manti. Si gen kesyon ki poze, ou kapab di, oh non, mwen apresye kesyon an, men mwen pa nan pozisyon pou m ba w repons lan, oubyen m panse l twò bonè. Lè lè a rive, m ap ba w repons lan, pa bay manti. Share sa k ap pase nan lavi yonn ak lòt. Si gen kèk bagay ou konnen ki nesesè pou moun nan konnen pou nou share yo, nou dwe share yo nan respè yonn ak lòt. Make time to for each other. Èske nou kapab vwayaje yonn ale wè lòt? Chak ki lè n ap fè sa? Konbyen l ap koute? Èske lòt moun nan kapab ede share kòs vwayaj yo? Toujou bay kèk kado tou kòm sipriz lè ke ou wè moun nan. Si ke w nan long distans relasyon tou, se yonn nan nou ki kapab vwayaje, se start saving pou relasyon an. Be open about lajan. Pa bay tèt ou manti, pa bay moun nan manti. Lè nou gen pou nou vwayaje pou nou wè moun k ap fè l la, kòman depans lan ap ye, ki moun k ap kouvri kòs la? Èske l ap 50-50? Menm si w gen dwa pa ka vwayaje, but gen moun ki gen posibilite ki kapab ede moun nan fè depans lan. Oubyen tou si moun nan peye tikè vini, lè l ap tounen lòt moun nan gen dwa ba l tikè a. Ou dwe open pou fè planifikasyon pou sa. Pa timid. Si w pa kapab fè yon depans, onèt avèk moun nan. Pito nou pale de sa nan kòmansman olye se pi devan. Pa fè l tou pou flashy. Si ke w pa kapab afford yon bagay, pa fè twò gwo eksè. Si w fè yon ti eksè, veye pou eksè a pa kraze relasyon an oubyen tou ou menm pou l pa deranje w. Paske gen eksè w konn ap fè, ou panse ke w ap ede relasyon an grandi, e poutan lòt moun nan pa menm wè sa, lè relasyon an vin kraze kòmsi ou feel ke ou use, se itilize moun nan t ap itilize w. Be smart nan depans ou yo, pou w pa sèlman fè l jis pou fè moun nan plezi, men fè tèt ou plezi e konnen kisa ke w ka fè. Lonje men w kote w kapab rive. Se fè yon plan pou sa. Si ke w ap sòti, n ap vwayaje, moun k ap vwayaje a, nou dwe pale, be honest ansanm avèk moun nan, open de relasyon an. Build your own personal life, ayè de relasyon an. Don't put your life on hold. Ou dwe kreye aktivite pou ou ak zanmi w, fanmi w. Paske w nan yon long distans relasyon, moun nan pa la. Sa pa vle di fòk ou chita nan yon kwen, depressed, deprese, strese akoz de li menm. Ou dwe toujou enjoy lavi w avèk zanmi w, fanmi w, nan moman ki posib pou ou. Pa rete tann mesye perfect oubyen madam perfect k ap retounen, k ap vin jwenn ou, epitou pou just rete chita nan yon kwen be miserable. Lè moun nan vin vizite w, li gen dwa tèlman wè w nan yon miserable shape, epoutan l tou ba w vag. Li pa menm vle sou ou, ou dwe toujou kenbe kò w, ou dwe toujou fè aktivite w, build your own personal life ayè de relasyon an. Sonje, èske lòt moun nan worth the wait? Èske li merite tann nan? Konnen poukisa nou gen long distans relasyon an. Se pa tout moun ou nan relasyon long distans ki merite pou rete tann li. Ou dwe konnen èske moun nan li nesesè, èske l merite tan w lan, èske l merite pou rete tann li pou 2, 3 zan, pou 4, 5 an, pou 6 an, pou 10 an. Gen moun ki kan nan long distans relasyon, li fè 4, 5 an, 10 an l rete ap tann, epoutan lòt moun nan gentan marye, li fè vi l, pa vrèman gen yon vi, men yo kominike nan telefòn, ou ka konprann? Moun nan ka voye lèt, men fizikman moun nan pa avèk ou vre, ou dwe pran prekosyon avèk sa. E stay honest yonn avèk lòt. Ou pa bezwen ap bay moun nan manti, rete onèt ansanm avèk li. Si ke relasyon pa ka mache, gen yon distans, gen kèk bagay k ap mache, nou dwe pale de sa. Pa viv nan manti ak moun nan, swallow pou jis ap swallow yon pride. Later on, w ap vin wont. Nan mond n ap viv kounye la, li pi fasil pou long distans relasyon mache ke nan tan lontan, kote se te peye long distans call, voye kasèt, peye pote yon lèt, tout sa te vrèman yon tèt fè mal. Men kounye la avèk teknoloji, long distans relasyon pi fasil e pou moun rete ladan. Men rete pozitif, li kapab on reyisit pou enpwouve chans pou relasyon lan pou relasyon lan mache. Priyorite sa k enpòtan pou ou, k ap ede relasyon an grandi. Kiyès nan nou ki pi fleksib nan tan, nan rele, nan tèks, gen yon clear vision, set some ground rules tou. Lè ke w nan relasyon, ou dwe gen rules pou konnen kòman ke n ap play li. Gen yon plan e yon objektif pou relasyon an. Nou toulède nan menm pwen. Lè nou toulède nou nan menm pwen, nou toulède yonn konprann lòt, n ap gen mwens strès, mwens agiman, mwens batay, mwens fache, pale de kisa ke nou expect, e mwens moun. Sispann rantre moun tou nan relasyon an. Pa rantre moun nan relasyon an, paske lè w tande w nan yon long distans relasyon, anpil moun ap fè tèt ou cho. Y ap di w bèl timoun, pou ki rezon w ret ap tann, w ap etidye, gen moun ki atè a la k ka bezwen w, ou dwe konnen ki kote w kanpe e gen yon plan, yon ekspektasyon de relasyon lan. Fokis nan quality kominikasyon ansanm avèk moun nan, piske moun nan pa la, w pa kapab ba li tan w. Don't over plan your time. Lè w wè nou wè a, lè ke moun nan vin vwayaje, yonn nan nou vin wè a, don't over plan your time avèk moun nan. Se kite flow a. Lè w wè ansanm a moun nan, pa jis panse, there's no time to waste. Let's rush it, but be present. Moun nan gen dwa fè yon vizit, li vin wè w, li gen dwa se dènye vizit li t ap fè tou. Pa kouri rush anything. Fò w al wè paran m, fò m sesi, fòk ou fè yon seri de moun, oubyen kouri kite zanmi w, yon seri de bagay. Don't rush it. Just let it go. Kite l flow. E pa let it go non, kite l flow nan moman ke w ap pase ti tan avèk moun nan. E si toutfwa w fi tou, se gason an ki deplase ki vin wè w, pa kouri just kite moun nan fè nenpòt bagay avè w, tankou lage kò w. Gen fi, piske w nan yon long distans relasyon, yo pa wè moun nan pandan yon 1 an, yon 2 zan, yon 6 mwa, lè ke l vini, yo kouri bliye tèt yo, yo rantre nan fè relasyon nòmal, san pwoteje, before you know it, kan moun nan vire l ale, li kite w ansent, moun sa tou, ou konn tou pa janm tande l, ou pa janm konn nan ki wout li pase, se, e pran prekosyon. Paske pandan moun nan vin wè w la, li poko vrèman nan ka ansanm avèk ou oubyen li toujou a yon distans pou w pa al pase twòp akoz de sa. Menm si moun nan gen dwa ap retounen wi, Konsa tou gen moun tou k konn pa janm retounen. Pa koute moun tou ki di w, k ap ba ou konsèy, k ap di w long distans relasyon lan p ap mache. Yo te fè l deja, li te sesi, li te sela. E sa ke w dwe fè, ou dwe kwè nan tèt ou. Kwè vwa ki anndan w lan. Your intuition, l ap di w tou èske se yon bagay k ap mache oubyen k p ap mache. Konnen yo, epi tou pran not tou de relasyon an. Pa sèlman kite moun nan ap ba w pawòl, fòk ou wè èske pawòl moun nan avèk aksyon l, èske yo match, èske moun sa se yon moun ki care pou ou, èske l la vre. Menm si moun nan pa la prezan, men gen yon seri de bagay ke l ap fè, ou kapab wè ke moun nan vrèman care pou ou, ke li renmen w, oubyen menm si l pa ta renmen w 100%, but at least li gen, ou konprann, li balanse l. Se pa sèlman pran pawòl moun nan pou w ap dòmi, ou dwe reveye w tou lè w ko nan relasyon an, se pran l epi tou byen panse, pa fè anyen sou emosyon, avan ke w pale, avan ke w bay repons, se byen panse epi tou pou relasyon lan mache. Mèsi pou tan nou. M panse ti konsèy mwen yo kapab ede yon moun. Si ke w gen kòmantè, kesyon, poze li nan box anba a. Bay videyo a yon thumbs up. Mèsi pou ekout ou e ou kapab share li avèk yon moun. Mèsi ankò. À la prochaine.